Ok. Kyèt! Èske m ka gad tifi sa a live? Gade, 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 gade m nan rèv, men m ap dòmi. Ah. Avanse la, avanse bò isi. Sa k genyen? Nan rèv? Yo, epa w kite lakay la menm? Sa w fè la menm? Monchè. Ah, monchè. Pa bezwen, wè la ou pa bezwen pase Kochi, ni pase isi, ni pase kay ti Jacqueline, ni pase kay ti Jacquelin. Ou pa bezwen ap ban m pyès manti la. Ou mèt vini, ou mèt pale. A tout sa m ap tande w. Robens, ou konn tout bagay. Sa k ap pase nan tout la, ou konnen yo trè byen. Èske w pa wè Lovely? Ou wè Lovely? A Lovely di w fini. Lovely pa di m yon bagay. M pa kwè Lovely di m. Wap banm manti. Lovely di m frè m, ou rale kouto sou li. Ou te kote Lovely pa di w. Men, frè m, ban m di w, a tout sa mwen m demanti, m di konsa gen de bagay ou pa ka fè yo. E sa m konnen. Men, èske sa l ap di m yo, èske yo reyalite vre? Yo. M t ap cho wi frè. Papa, kanpe la men, sa m ap di w la m ka di w li menm. Non, ou konnen kounye a m prèske pa ka lib non frè. Papa vini monchè. Ok. Papa e gason a gason nou ye. M te gentan konnen gason a gason m te ye frè. Ah monchè, ou pa bezwen voye kout dèy monchè, poze w trè cool. Ou pa bezwen pè anyen. Mwen konn sa k te pase m la e menn. Sa k te pase w? Yo! Sa k te pase w? Yo! Sa bay mwen t pral di sa k te pase w tande papa, ou poko gen anyen. Ou ka toujou di m sa k te pase m frè, men kòmansman w pa t konnen non bòs. Kòmansman w pa t konnen. Gen bagay ou pa bezwen menm di. Yo! Èske ou konnen m rale kouto sou lòt? Hein? Pou ki apòm gen alò m pral rale kouto sou lòt la? Alò poukwa? M pale avè l tou wi, m di konsa, but m pa kwè, m pa kwè nan rive, ka rive nan nivo sa, pou jiska, bon li esplike m, li di m konsa, oh, m pa konn sa w ye, oh, tande li wè w, m pa, frè m li ka jis ap esplike m, oh li wè w, li, m tande l voye bip, li di le sang de Jésus, li pa wè w ankò, bagay sesi sela, oh, oh, yon pil bagay brother. Man, sa k pase non menm, sa k pase, gade, esplike m istwa sa non frè. Monchè, m pa konnen anyen ladan l, m pa konnen anyen ladan l, m pa konnen anyen ladan l. Epi yo, ou wè l pale pòs li. Yo, sa w konnen menm? Gade, sa k pase la menm nan yon dal moto, yon moto ak yon dal nan tèt li. Monchè, Ay nèg bò isi yo, pa nou. Se pa sa la m pa te ka rete non menm. Yo, pou yo te menm, gade, se pa sèl ou menm li di pawòl la non menm. Gade, li al di lòt moun sa, fò yo mete nou cho. Bon, se lavil la, m te oblije retounen, frè. Bon, lavil la, m te oblije retounen. Sa w t al fè lavil la? Bon, ah, monchè, bon, jan moun ap mete m cho a la, ou pa te kapte m nan zòn nan. Ou gen kay lavil la, whatever? M pa gen kay lavil la, men w konnen m ta. Ou ka kisa? E nan vil la m te ye. Ou ye nan vil la? Ou ye pa depanse menm. A wa bay dezòd. Sa m fè? Ou ka di ak m pa t ap tande w, dèyè machin. Mwen bay vye machin. Ban m di w. Lè tèl nan te pale avè w. Ou konnen patnè m ou ye gen de bagay. Talè. Ou konnen patnè m ou ye gen de bagay fò m esplike w. Se kouzen m te pran. Ya. Ban m di w, ou konnen menm, yo m legliz menm gen de bagay m pa ka fè menm. Yo, yo, wè lè w batize legliz menm, sa se yon lòt bagay li ye menm. Tout moun sou kontwòl ou brother. Kounya la, imajine w, kounya pou mwen anndan legliz menm, epi jan tifi a ye a menm, li pa nan sans mwen, li pa tèlman nan sans mwen menm. Konprann? M te gentan di w sa tou. Pou m gon fi menn, fò e Bondye k pou di m sa. A ou konn sa deja menn. Bondye k pou di m sa menn. Gen bagay, gen bagay bon sa, gen bagay bon sa. Yo 3 ba, vire menn bò pa kou a klè. Yo, di gason e menn. Yo rive nan yon moman baz, wè lòt jou. Di Bondye mèsi. Dezyèmman wa di m mèsi. Se pa t mwen menm 3 ba ou t ap dead. Yo! 3 ba, nanm ou t ap gentan chita nan mwa de vè deja menn. Wè, pandan w di sa la bòs, se vre lòt jou a, M te vin rive, m pa konn sa k te pase m non menn. Sèlman m vin rive yon degre, m wè m pa gen sans, se kòmsi m wè m lwen, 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 lwen frè. M pa atè isit bòs. Wè, te m di w, kòm ou di m, se ou menm ki t al sove m, ou al mete m lakay epi ou ale, e sa w di m? Enben te m di w, te m di w, m konnen. Wè frè m. Papa, kite m pale non, papa. Si w ta sove m, ou te wè ti dam nan? Wè ti dam sa frè m, ti dam sa pa timoun. Bon m di w ti dam pa, wè. L ap esplike m yon pakèt bagay de wadèvè. Bay mwen m avè w planifye sou do wadèvè, l ap esplike m li. Papa, kite m esplike w. Non, bay sa, bay sa, bay sa, si se pa pè ak di l monchè, kòman w fè ti dam sa fè konnen? Si se pa pè ak di l. Pè chacha k ap di l wi frè. Papa, bon mwen, jan w ap di pè chacha, m plis panse yon moun genlè te ta di yon lòt moun sa wi. Ki, konn w ap pran m pou fèzè, bouch mwen cho. Papa, konsantre travay koze pè. Papa, tande sa m ap di w la byen. Yo, ti dam. Wè, ou toujou kanpe sou diskisyon. Depi moun ap pale avè w, ou toujou panse lapawòl bon pou pase. Tande sa m ap di w la byen frè m. M jis wè mouchwa sa, pè a ba nou an. Gras a li menm, mouchwa, mouchwa manke, mouchwa manke si e sa, mouchwa manke. Mouchwa manke? Yo, m te panse m te granmoun. Apre mouchwa pè a ban m nan, m ap bat kò m nan kanton an. Ban m ba w lòt pakou dirèk. M ap mache, mouchwa ap tranble nan men m konsa frè. Tranble! Kòmsi ou an danje. Yo, mwen fin souke mouchwa a 3 fra. M pa wè si w baz. Kouto mwen yo pral pike w wi. M ap pale avè w, m wè w cho. Yo, genlè sa frè m. Depi a. Sa pou di, pou ki fè sa pou gen chwa se pou fè avèk pwòp volonte fò w. Ou ka pa renmen yon fi epi Bondye renmen l epi ou pa renmen fi a. Ou pa konprann. Renmen fi a monchè. On bèl ti fi, on bèl ti. E bon sou pran kot kouzen. Ou konprann. Ah! E sa! Ah, e pa vre. E sa k fè yo pote. M t lòt jou, ti vit rele bèlki a. Li pot nouvèl ban m la, li di konsa, m tande w ap fè l sesi, w ap fè l sela. Ah, ou renmen bèlki? Monchè, sa. Ah, ou konnen, ou konn kòman fanmi an ye. Non, nou jis gen talan, yo jis kwè nan nou, men bon, ban m di w, men, m pa ka, ou konnen m poko ka reponn, m poko ka reponn ti fanm konsa, men yo konn. Bèl ti fi. Bèl ti fi. Yo, bon, yon bagay m ta pral jere la, men. A bagay, m t ap panse ak sa, men, bagay sa, men, bro, m poko ka di w anyen kounya la. Jis men, m ap, mwen pa gen men. M ap lakay la, m ap vin lakay la talè, men. Ou konnen fòm, m ap vin lakay la. M ap plede mande pou l pa janm jwenn ou menm. Se sa, monchè, ou konn bagay. Rete la menm, fò n lage pye. Ya. E fò n wè, fò vin lakay la kounya tousuit. Se ma fanm. Ou wè la, m pale avè l. Li gade, li gade, m pral nan bouda tifi a la, m pral kot tifi a, tifi a retounen o kot misye ankò. Pou l sedwi misye, gade, pou n pou l antre anndan fè a. E san sa, fò m bwè. Pran mwen ti dam nan rale kouto a, mwen m pa gen bon sans mwen sou mwen, m pa konn si mwen wo si mwen ba ankò non men. Sa valè mwen kanpe tankou yon estati. Mwen menm ki kanpe tankou estati, ki bò men. Bon sans mwen m pa t genyen ko, oh. Mesye ala ti dam gen pouvwa men. Non, non, e pa sa. Yo, mèt dwe esansyèl la ki sa, fò n tounen kot pè a frè. Fò n tounen kot pè a pou m esplike ki derespektan li fè avè m la. Li pa ka fin ban m yon pri, epi l al ba yon lòt moun, l al ba lòt moun prèske menm pri an, li ogmante pa l la pou l ka vin bif mwen. E pa moun li bay pri an non. Wadèvè met bagay sou tifi. Talè, kòman w fè konnen? Kòman w fè konnen? Papa wè jan tifi a fò la, sof wadèvè, li bay wadèvè sèlman. Pè a pa gen pri sa yo. Bro touye wadèvè, wadèvè pa mouri. Ti bèt. Wap konsa tande. Bon. Te m di w. Mwen wap ban m de non. Ou nan ti, ou nan ba. Yo, ou konnen men, bon, te m di w. Wè la, esansyèl la kisa l ye? Nou pral kot pè a. Kòm ou te vin avèk de nèg la, mwen pa fye yo. Men kanmenm, nèg sa yo avèk ti zam yo gen nan men yo a la, yo pa ka ede nou goumen ansanm avèk wadèvè. Esansyèl la, nou pral kote pè a pou pè a ogmante pri nou e pou pè a bay nèg yo bay met sou yo. Epi pou nou afwonte wadèvè. Paske nou menm, nou menm de sèl nou pa kapab non menm. Si mwen, si mwen, tande, tande, non, si mwen ti dam, si mwen ti dam sa gen gwòsè pwen sa sou li monchè. Yo, li frape m, m al vide nèt lòt bò wi bòs. Papa, m santi pren nou met sou nou an manke. Ou wè se la la, tout sa n ap di w la, mwen menm m di Bondye gran mèsi, li sove m, li ban m fòs, m al sove w. Papa, esansyèl la, ann tou fè wout la, ann tou al jwenn pè a, pou pè a met bagay sou nou, paske nan moman n ap viv la, si nou ret konsa, pè a ap manje nou. Yo, ebyen, si w bezwen viv toujou, ann al kot pè a pou pè a met bagay sou nou toujou. Ebyen, ann lage pye nou non menm. Shit! Jan kouzin m nan pale la, misye bezwen pou mwen avèk ti dam nan. Kèt! E m pa gen mennaj. Tout fason la, m dwe kreye yon jan. Bon, antouka, m pa ka, m pa ka fè rès vi m nan selibatè. Se pa dat m ap di Bondye pou l chache yon moun pou mwen, Bondye ret la, Bondye pa janm di yon mo. La, sèt fwa si. Ou genlè ap dòmi sou misyon an. Fò di m wi. Fò di m. Kounye a, wè bagay yo la, m pa vin pou jwe avè w la. M gentan rankontre avèk Robens. M pale avè l. E tou vwala ki ou fèt kounye a. Bon, m ap fè yon efò. M ap wè si m ka gen yon mennaj. E pa bèl ti dam nan bèl depase non. E kalkile m ap kalkile m pa gen mennaj la menm. Bon, ok. M ap renmen avè l. M ap renmen avè l. Men, m p ap kouri pot tèt mwen ba li konsa. Jis m ap swiv li toujou. Si ke li fè yon bagay ki mal, pou m ka retire kò m. Paske kote k gen vye bagay, bon, paske mwen m se yon moun m pa ka pran kenenpòt moun. Kote k gen yon vye bagay, m sipoze kite espas la. Ok, pa gen pwoblèm non. M pral pase a laksyon paske mwen menm fò m gen yon mennaj. Tout moun ap gen mennaj, pastè gen mennaj, tout moun gen mennaj e mwen menm? M ap fin mouri nan selibatè a. Sa w sot di a Robens? Hum. Robens. M sot pale avèk Robens. E sa m di l yo pa enpòtan pou ou. Sa ki enpòtan la, se jwenn avèk Robens. Ou fin ban m je yon misyon, ou soti pou gate l ankò? E pa gate. Pwoblèm mwen sa la menm. Genlè Dickenson te gen rezon li mesye. Oh! Gre nèg la di l ap trèt. M rale zam sou misye. E dyab la ki parèt nan figi m mesye. Sa m ta fè la nan ka sa la? Si m pa gen gwo dyab sou mwen, m p ap ka fè konba misye bezwen yo la. Lè m rive fò m ta pale a misye, pou m ta moute kawo, pou m mete gwo dyab sou mwen mwen menm, pou m viktim wadèvè pou li. Pase san sa, wadèvè p ap viktim vre. Pase misye gran, misye gen gwo dyab sou li, si misye ka jete m, malgre m tire sou li. Misye al a Dickenson. M pa konn sa l al fè avè l, m panse sove l sove Dickenson, paske m te bezwen brake zam nan sou li. M panse sove l sove misye. Men mwen menm, si e konsa, m ap trèt misye. Se nan sans sa a, m ap sove mwen menm. M p ap ka rete vre. O! Sa m ka fè la? Sa m ka fè la? M di w jwenn avèk li e pa gate misyon. Jwenn avèk misye. Ebyen, m kwè misyon an, li prèske fin akonpli wi. Ou wè tout dosye yo nan men w deja. Antre avèk misye a ban m. Ade, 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 ade. Antre avèk misye ban m nan forè a sèlman. Ou mèt poze tèt frèt. M sou. Epi, e tout bagay nan men w. Epi, ey, e kot Chama? Moun konsa m pa wè l. Bezwen pou atake Chama. M kwè m te atake l deja. Li bèl tou. M pa wè moun konsa. Ey! Ou sonje ke ou pa konn kiyès? Pa gen moun m pa konnen. Kyèt! Sonje Dickenson? Wi. Ok. Dickenson nan menm. Dickenson avèk anpil lòt nèg, ou konn nèg yo deja. Yo met tèt ansanm, epi yo jwenn avè m. Epi, ou wè lòt nèg sa yo? Tout sou misyon pou. Men fò m di w, Dickenson se fòse yo fòse l, li pa t vle. Dickenson pa fòse. Wi yo fòse l. Dickenson pa fòse. Dickenson antre avèk nèg. Yo met tèt ansanm, yo met doma. Ebyen ou mèt poze w. M ap rive sou li. Dakò. Bèl travay. Pa pase m plis. Dwat. Ou konnen m konn rate kou m mwen menm. Degaje. Ou wè kouto sa? Avè m ap touye w. Mwen cho men. M pa ka, menm jan Dickenson te fè l la, m pa ka fè l. M ka annik parèt nan boul figi nèg la pou m di konsa m prale. Kisa m ta fè la? Se gon kòb anndan, m ap vòlè kòb la, m pral kay bòkò a avè l, pou m fè bòkò a met yon gwo pwen sou mwen. Pou m wè si m ka atake w a 2 vè. Sansa, depi m pa jwenn kòb sa, m ap tou sove mwen menm. Ay m p ap rete, pase wa 2 vè pral dèyè atake misye aprè aksyon sa k te vin fè a la men. Dickenson e pa t menm li ye. Misye ban m zam nan pou m tire l. Men malgre m te anvi tire misye, misye trèt li ye vre men. Mwen gade si misye p ap fini la osi. Mwen m pale janm fin la wi. Ok. Ale men. Mwen gade si m jwenn kòb la. Mwen ka tou al kay bòkò a kounya pase zam ki nan men m nan la. M poko fè anyen avè l. Fò m fè mò avè l. E a zam nan pou m tire wa dèvè misye. M ale men. Shit. Ki kot moun ta fè la? Kouto sa, humm, avèl map touye Robens. Fèt degaje w. Robens sedwi misye. Epi e! Se kòmsi ou pa fanm. Se kòmsi sa k rele sediksyon an ou pa konn. Lè w ap pale avèk Robens, se yon fason e pou manyen Robens. Ou sedwi l, ou konvenk li, epi men ou manke konvenkan, konvenk misye, epi pote l. Ok. Ou mèt poze w. M ap rive sou ou. Dakò. Pi vit ke posib. De. Chachalimo atake. M pa nan disparèt. Jan yo vle l la, m pral pran l konsa. Jodi a la, devan je, m ap oblije reponn li. M p ap ka kite selibatè sa ap fin avè m non. Kote l ap soti la a menm? Gen mennaj. Sa! Bagay pou wè mesye. Ah! Fò m kòmanse jere prestans la, m p ap kite bagay legliz sa fin avè m non. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, wi. Anfòm. Men poukisa w kanpe lwen konsa? Vin kanpe la a. M kwè ke ou te panse tout bagay pou mwen. Ou brèf anpil wi. Kòman sa? Ou poko vini, ou poko menm fin fè salitasyon avè m, ou gentan mande m. So m pa ka tann? Kisa w pa ka tann la? Oh! Ou pa konn lè yon moun renmen yon moun? Ah, ou renmen yon moun, men se pa pou renmen. Kèt, konprann. M konprann ou deja wi manman. M konprann ou. Kisa w vle m fè? Reponn mwen. Eh! Ay! Ok. Nou renmen. Nou renmen? Ya. M ta swete w pa di l nan bouch ou, fò w ta di l nan kè w tou. Si te gen posibilite pou moun antre anndan kè m, m t ap met ou epi w t ap. Malgre sa. Dezole, but ou pa kapab. Wi, m ap di w anpil mèsi. Mèsi pou kisa? Mèsi poutèt ou reponn mwen. Paske yon moun ke m renmen, li pa kite m soufri. So, m kwè m ka di w anpil mèsi. Mèsi sèlman? Ehe. Wi. Paske mèsi sèlman m ka di w. Mèsi sèlman w ka di m? Wi. Ok. Dakò. Apre sa, di m. M pap di w konsa, so, kòmsi lè nou kanpe la jis kòmsi n ap kanpe nou pale bagay sa yo, li pa tèlman, li pa tèlman kòmsi. Jis ou pa santi w alèz? Wi, so m tap di w nou ka fè yon ti mache bagay sa yo. Al kibò? Al yon kote. Ok. Èske w panse si n te ka yon lòt jou, paske pou le moman la m pa tèlman fin gen tan. Donk, m te fè yon ti kanpe la pou m wè si nou t ap pase la jis pou m wè. M panse ke si l te yon lòt jou l t ap pi bon. Ebyen depi w di. Ou dakò? Wi. Ok, but m pa rete, m panse ke n ap pale plis, n ap kwaze yon lòt jou. Mwen dakò. Bye. Kèt. Gade m pran randevou wi. Pwoblèm sa, pwoblèm sa kòmanse twòp pou mwen. M rive nan yon sitiyasyon m pa kapab. Pi move moman m viv nan vi m. Lòt jou gon ti dam ki peze kou m. Ti dam nan pa menm mete men l nan gòje men m, prezans li senpleman. Epi sa k pi dwòl la, l ap peze kou m nan tankou se yon mal gason. M ap poze tèt mwen yon kesyon, kisa ki fè li peze kou m? Anplis li pa mete men nan gòje m. Ti dam sa pa konn konsa. M konnen li se li gen kòmsi on dji fanm li ye vrèman vre, men avèk zam li konn sèvi. Ti dam nan peze kou m kareman. Oh Bondye, wè bagay sa, fò m sòti. M pap ka gade bagay sa a je menm. Of course, m pap ka gade sa a je. M pa wè wadèvè menm. Tout moun nan bouk la ap mande pou wadèvè, yo pa wè sesi sela, epi gen yon pakèt moun k ap mouri nan bouk la ankò. Kote pwoblèm sa yo sòti? Senchèman, bouk la pa t konn gen bagay sa yo. Pa t konn gen bagay sa yo menm. Apa la, gon ti dam ki disparèt. Li disparèt, yo pa wè l. Pa gen moun ki wè si l moute, si l desann. Sa k dwòl nan istwa, bòkò a disparèt. Ki bagay sa? O Bondye! Wè bagay sa? Si tankou wè moun nan zòn yo pa met tèt yo anplas, yo pa fon gran soti, tonnè boule m. Bagay sa ap mennen. O! Wadèvè, ou fè m sote wi. Wadèvè, kote w te ye? Wadèvè, kote w te ye? Sa w ap pale? Non, m tèlman sezi. Gon kalte bagay k ap rive m la, m pa alèz menm. Epi tou Wadèvè, ou pa konnen lòt jou, ti fanm ou te genyen an, nou t ap fè diskisyon, li peze gòje m wi. Vini, vini, blan, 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 vin pale avè m, blan, vin pale avè m. Li di l ap ban m 5 goud pou m ale Ozetazini. Gade, li la, la kòb la. Bon la, m p ap rele, m ap souri, m ap ri, m p ap rele, m p ap rele, m ap ri. Ay, sa m pa fache. Chak ti poz la bay, li se bleu, bleu pase, imajine w, bleu pase, oh, you look close, you look close, you look close. Wè, li fè m al rele Robinson la kale a. M pa menm alèz a misye. Kot lanvi ap veye? L ale, l ale, l ale, la. Fè li, fè mwen ale, la. Panse m ap kriye wè. M pa kriye. M ap ri. Vini. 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 Li pa janm ban m 5 goud la. Li pa janm ban m 5 goud la. Ou peyi w ap viv la. W ap viv pou l ba w 5 goud. Sa gen la menm ak vye gout la? Peze gòje m wi. M pa nan anyen pou m byen di w. Se pi gwo moman, se pi gwo bagay ke m te ka travèse moman sa. Ou konn sa k dwòl la? Ti dam nan pa menm kenbe m konsa menm. Li nik bagay menn konsa, kòmsi s on espri ki antre sou li oubyen on demon. Ti dam nan kòman nik fè konsa. Epi mwen m kòmanse ap depale, m pa santi bon nanj mwen sou mwen menm, m kòmanse tonbe epi m santi m ap toufe. Konsa menm wi. Wadèvè, kote w te ye? Kote w te ye? Mwen la. Wadèvè, konsa menm ou fè l, ou pati ou kite bouk la, ou pa janm vini. Wadèvè, m kwè tout sa w konn fè, ou konn mete m okouran. Èske w gen yon lòt zak w ap regle? Epi moun yo di m konsa ou t al lavil la. Ki zak ou menm? M pa konnen, men poukisa w ap ou pa ka rete nan bouk la, ou rete w ap deplase Wadèvè, ou fè kè m sote, m pa renmen sa. Kòman ankò bebe? M trè byen. Ti mò sa yo, m pap tiye yo non. M pap kite yo pou Maëva. 3 ba. Bawon! M nan bouda nou mesye. E pè Chacha. Jodi a la fou gade. Gade bou fòm kout avèk nou, avèk nou tout. Wi, wi, ale non. Bon kounya 5 goud on moun di lap ba ou, poutèt sa wap griyen dan nan tout peyi a fè on ti grangou ye ou menm. Imajine w, imajine w, griyen dan w, griyen dan w. Imajine. Fè m ri. Istwa a twò bèl. Ou fou menm, fout kenbe tèt ou pou pale. Yeah, you know, oh, di la boss, stay good. Wè lè lè pou li. Lè sa tou pa wè l. Lè sa tou pa. E si m pa bezwen. Epi al lakay ou non. Tèt blan pou l ba 5 goud la, oh. La m ap kanpe. La m ap kanpe. La m ap fout kanpe. Epi w pap jwenn 5 goud la non, si w wè sa. La m ap fout kanpe. M ap fout deplase m la. Oh, traktè pa ka deplase. La m ap kanpe. Machin sa e machin toutoun. La m ap kanpe. Ebyen mwen m ale, mwen blan p ap fout ba w 5 goud la sa. Bouzen sa pa mache ak kòd la. E yo k ap fè bouzen nan zòn nan. M ap fout di tonton m sa. M ap di tonton m e bouzen yo ye. Hey, li wè m ap kriye. Blan panse m ap kriye pou li. Li wè m ap fout pale, pale la. Tonton, kase kou m tonton. Kase kou m pou 5 goud la tonton. Shit! Sa e pa manzè? Jan m te bezwen manzè, m pral kwaze avè w kounya.